mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou, pou m montre nou kòman pou nou mete koulè sou cheve natirèl nou lakay nou san nou pa deplase. Premye sa m fè, mwen mete yon bain d'huile sou cheve an pou pwoteje cheve an kont pewoksid lan pou l pa kase. Bain d'huile sa, se yon bain d'huile ke m prepare mwen menm lakay mwen, ki ede cheve an, li pwoteje cheve an e li fè cheve an pouse rapid. Cheve sa se yon cheve ki koupe pandan 8 desanm, men kounya la, li toujou, w ap wè kòman cheve mwen bèl, li an sante, li pouse rapid. San m pa mete ankenn pwodui, sèlman bain d'huile la mwen mete chak tan m pral lave cheve an. Ok, m pran koulè lan. Pa bliye abòne avèk chèn nan pou plis videyo, mes amours. Ok, mwen ouvri koulè lan, ok. Mwen pa mete tout koulè lan, mwen mete mwatye paske m pa vle cheve an twò wouj. Mwen mete likid mwen, apre sa m ap brase yo. M ap brase li pou li vin ban mwen yon koulè omojèn pou m kapab mete sou cheve an. Pa bliye abòne avèk chanèl lan pou nou pa rate ankenn nan videyo mwen pral mete sou chanèl lan. Abòne pou nou kapab jwenn videyo kote mwen pral montre nou kòman pou nou prepare bain d'huile nou lakay nou. Ok, mwen brase yo, mwen brase yo ansanm. Ok, mwen pran bwòs lan. Si mwen pa alèz ak bwòs la mwen menm, m pa itilize l, mwen itilize bwòs ke m brase koulè lan. Mwen mete li sou cheve an. Mete li rapid pou youn pa pi wouj ke yon lòt oubyen youn pa gen plis koulè ke yon lòt. Sa depan de koulè w ap mete sou cheve an. Mwen chwazi mete koulè sa, ou menm ou ka chwazi mete yon lòt koulè. Toujou fè l menm jan m fè l lan. Sa depan de koulè ou gen pou mete sou cheve an. W ap mete yo vrèman rapid. E mwen pa mete nan rasin cheve an, mwen mare rasin cheve an, paske m pa bezwen pou koulè lan pran nan rasin cheve an. Men ou menm si w ap mete li pou l pran nan rasin cheve an, ou pa bezwen mare rasin nan, ou mèt jis koupe cheve an, epi koupe cheve an avèk peny lan, epi mete koulè lan mòso pa mòso. Mwen menm, mwen pa mete tout koulè a nan cheve m, mwen mete li, mwen mare rasin yo pou koulè lan pa pran nan rasin cheve an. Pa enkyete w, depi ou mare rasin nan, ou mèt mete kapichon nan cheve an, li pa gen dwa pran nan koulè w ap mete an. Pa bliye abòne avèk chèn nan, pataje videyo a pou ede yon lòt zanmi w ki bezwen mete koulè nan sou cheve l. Mwen gen pou m poste lòt videyo toujou k ap ede nou boukle cheve nou natirèlman avèk lalwa. Pa bliye zanmi m yo, abòne, abòne pou m vini avèk plis videyo pou nou ke n ap apresye. Kòmante si nou renmen videyo a, like chèn nan, epi pataje videyo a silvouplè. Mwen mase li avèk men mwen pou m tout cheve mwen bezwen ki pran nan koulè lan pran, ok. Mwen mase yo, ok. Mwen mase li avèk men mwen. Byen mase cheve an avèk men w. Byen mase li, ou pa bezwen enkyete w, rasin nan p ap janm pran si ou pa mete nan rasin nan. Ok? Mase yo, mase yo. Mase li avèk men ou. Pa bliye zanmi m yo abòne, abòne avèk chanèl la, abòne pou nou sipòte mwen, pataje videyo a pou nou ede yon lòt moun, like chèn nan epi kòmante, kòmante pou plis videyo. Ok mes amours. Ok, mase cheve an, mase, mase cheve an. Si nou renmen videyo a, kite kòmantè nou anba chèn nan, anba videyo a. Apre sa, mete kapichon si ou gen kapichon, oubyen si ou gen yon sachè makèt lakay ou, mete sachè makèt lan. Kite l repoze pandan 1 è de tan. Apre 1 è de tan, lave cheve an. Epi w ap jwenn rezilta ou te bezwen an. Ok, men apre lavaj, men koulè mwen t ap chèche a, ok. Men koulè mwen t ap chèche a apre lavaj, men koulè lan. Ok mes amours, pa bliye abòne avèk chèn nan, abòne, pataje videyo a. Si nou renmen videyo a, kite yon kòmantè epi m ap tann repons nou mes amours. Bizou, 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 bizou. Bye bye.